But as far as us being back into slavery, that will be ever. That will not happen. We know that we have a lot of Jean-Baptiste Condé. We know we have a lot of people that don't like us, a lot of Haitians that sell out, a lot of puppets. But we are no longer slaves. And I want Haitians, non-patriot Haitians, and I want the international community to know that, CARICOM as well, that us Haitians, we're no longer slaves. We were free. We're still free, and we're gonna remain free forever. Thank you. You wanna translate? So what did you say? Ok. Sa m sot di la. Jonathan poze m yon kesyon, poukisa chenn sa nan kou mwen? Efektivman, tout kote m pase, nou wè m gon chenn nan kou mwen. Men chenn nan, se yon chenn ki ka retire li. Sa m di, se ke an 1517, lè ke kolon yo t al pran nou an Afrik, yo t al pran nou nan diferan tribi. Gen nan nou soti Senegal, gen nou soti Gana, gen nou soti Benen, gen nou soti Nijerya, soti peu partou an Afrik. Yo lage nou sou bout tè sa. Anpil nan nou mouri nan dlo. Anpil nan nou mouri nan travay di nan plantasyon yo. Men, ewo nou yo. Ou konprann, n ap pale de Jean-Jacques Dessalines, Toussaint Louverture, n ap pale de Makandal, n ap pale de Boukman, n ap pale de Kapra Lamò, et tant d'autres encore. E gen anpil fi ki te goumen pou nou, Cécile Fatiman, anpil Toya, Toya, tout moun sa yo te goumen pou nou te pran libète nou. Men, apre nou fin pran libète nou, 18 novanm 1803, sa kolon yo fè, yo tiye Anperè Jean-Jacques Dessalines, ki se pè endepandans, fondatè peyi sa a. Yo tiye l. Depi lè sa a, nèg yo chache yon lòt fason, ke yo mete yon chenn nan may nou. Yo mete yon chenn, yo anchene nou, kote ke nou pa kapab ini nou. Yo anchene nou pa nou kapab fè anyen ki pozitif. Pandan ke nou gen tout richès yo la. An gwo, an gwo, nou vle fè kominote entènasyonal la konnen ke nou pa esklav, nou p ap janm esklav ankò. Paske lè w gen endepandans ou yon fwa, ou endepandan a jamè. So what do you think about the country's political situation? Kisa w panse de sitiyasyon politik peyi a? That's another very good question. We don't have a political situation, we don't have a political issue. What we have, we have a bunch of Haitians that claim that they are puppets of the international community. They think that they should be rich, very rich, where us, the mass population, have nothing. They sell their souls. They sell their souls for nothing. Because it doesn't really matter if you have 100 millions or if you have $10, we're gonna die regardless. But the main important thing is, what are we leaving behind for the next generation? We have to save the nation, you mean? We do. It's imperative. It's not fair for us Haitians to be living in trash, on muds. Haiti, a fertile country, where we can grow any type of food we want, we can eat. We have to depend on NGOs, on NGOs to feed ourselves. Man, come on. You guys, some of you guys here are old enough. Remember in 1994, Bill Clinton came here. We have rice in Gonaïves. We have rice all over the country. They destroy our rice plantation so we can import rice from the US. I mean, this is why I'm here. Because this thing must come to an end. And it cannot come to an end unless us here and every single Haitians be part of it, be part of the change. Because we are in a situation right now where we should take our leadership. We should look at ourselves and say, damn, man, we fail as Haitians. Let's build a new Haiti. Do you have a stake in helping Haiti? As I mentioned before, Ou gon enterè pou ede peyi a? My only interest is just because I'm a Haitian. I'm a Haitian at heart. I remember growing up in La Fossette, if you guys, a bunch of you guys probably didn't know. Life wasn't easy. And I have so many friends. Can talk about Tinok, Luces. It seems that you're crying. I mean, once you come to Haiti, sometimes I do get very emotional because I travel in a lot of countries. I've seen how people living. We are not living in Haiti. We are not living. We just surviving. Surviving for what? Just to eat a piece of bread while we have every single thing in our country? Haiti used to send food to countries like the Bahamas. We used to send food to the US. We used to send food to all over the Caribbean. Now we can't eat just because some of our politicians decided to sell their souls, acted as puppets for the international community. I have no interest. My only interest is to see a better Haiti. That's it. That's it. That's all. So what can be done to change the situation? I mean, what can be done is very simple. It's for us Haitians to have a conscious mind, knowing that Haiti is our land, is our home. It doesn't matter where you go on earth. Don't really matter if you live in Belgium, if you live in Germany, if you live in America, if you live in Brazil. Remember, you were born here in this piece of land, one of the greatest piece of land on earth, one of the greatest piece of land on earth, the country that gave birth to freedom, liberty, equality, and fraternity. So, a lot of journalists here, so they don't speak English, so you have to translate, so the words, so you just, I mean, I'm sorry, sa m di, ou poze anpil bèl kesyon ki fè anpil sans. Ou di ki enterè m gen nan sa m ap fè la a. M te reponn jounalis la ke m pa gen okenn enterè. Enterè pa m, se yon Ayisyen ki renmen peyi l, ki ta renmen peyi l bèl tankou tout lòt peyi gen nan monn nan. Lè m di bèl la, natirèlman nou bèl deja. Pou nou pa kite lòt moun kraze peyi nou. Pou nou pa kite lòt moun kraze peyi nou. Nou kapab wè, moun ap soti tout kote vin achte tè ann Ayiti. Paske yo konnen bon bagay la. Wi, nou konnen richès ki gen anba tè a. Men, mesye ayisyen yo, m pa pale de politisyen, paske politisyen yo, nou fè tout erè ki gen deja sou latè beni. Gen nan nou ki gen 25 an, 30 an, ou konprann non? Nou pa janm chita ansanm pou nou di mesye, ase, ann ba ti pèp sa yon chans, ann fè yon lòt peyi. Kisa k pase? Yo pral tiye yo menm jan yo tiye Jovenel, yo te tiye Jovenel lan? E mouri n pè mouri? Kiyès nan nou k ap viv 120 an, ki pral viv 150 an? Ala bèl sa ta bèl pou politisyen sa met tèt yo ansanm pou nou di kominote entènasyonal la, mesye, fè wout nou, nou menm n ap fè wout pa nou. Paske aprè 220 tan sa nou wè la, nou wè gen peyi la a. Pou yon peyi ap di se zanmi Ayiti, kouman w zanmi Ayiti an? Lè ke w ap gade an Ewop, ki gen 27 peyi, wi gen peyi ki pòv, gen peyi ki pi rich, men afè pou yon peyi an Ewop pa gen kouran, pa gen limyè, pa gen dlo potab, ou konprann non, pa gen manje, pa gen gaz, sa pa egziste. Kounye a pou peyi yo sa tou pre nou la ap di se zanmi Ayiti, kouman w zanmi Ayiti an? Lè w ap gade Ayiti ap viv nan trash, pou nou di m ke Hillary Clinton vin la a, li vin inogire sa kòm èpòt entènasyonal. Hillary Clinton pa wè èpòt ki gen Etazini. JFK Airport. You name it, nenpòt ki èpòt ou te ka mansyone. Georgia Airport. Nenpòt èpòt ou te ka mansyone. Menm nan vil ki pi pòv Etazini yo, èpòt yo pi bèl ke la, ou vin inogire sa kòm èpòt. Ay, n ap pase moun nan betiz. E pou nou di moun yo konnen, n ap fè moun yo konnen ke gen Ayisyen atè a ki alèt, gen Ayisyen atè a ki avize. E a paske nou pa nan politik, ou konprann non, pou di ke se sèl politisyen yo konn an Ayiti. Non. Dayè nou wè politisyen yo pa konn Ayiti. Si politisyen yo te konn yon bagay, Ayiti pa t ap la jodi a. M pa di Ayiti t ap pi bèl peyi nan monn nan. M pa di Ayiti t ap pi bèl peyi nan Karayib la. Omwen, minimòm yo nou t ap gen yo. Daprè ou menm nan ki pozisyon ou menm ou kanpe ant nan chwa ke yo fè pou gen 7 prezidan, yon konsèy de 7 prezidan, epi tou nan pati Guy Philippe li menm ki ta renmen paske yo menm tou se li menm ki al reprezante peyi Dayiti kòm m ka di chèf. M pa kanpe ankenn kote. M kanpe ankò bò kote peyi m. Tout desizyon k ap bon pou peyi Dayiti, m ap sipòte. But mwen menm, se yon bagay m konnen fè e byen. M ap redi sa ankò, aprè 220 tan oubyen 218 an, se entènasyonal la k ap fè chwa pou nou, nou wè yo pa travay. M pral ban n egzanp. Nou raple w, ou raple w byen, prezidan Dumarsais Estimé, se sou Dumarsais Estimé Ayiti vin gen tout bèl bagay sa yo, nou gen bisantnè, nou gen tout yon seri de bèl bagay. Ayiti vin tounen yon egzibisyon kote tout rès monn nan vin gade bèl bagay yon prezidan fè. Fò n pa bliye ke prezidan Dumarsais Estimé se te premye prezidan nwa ke nou te genyen depi aprè Ameriken te fin vin sou bout tè sa an 1915. Ou konprann? Yo kite an 1934. Men jiska 1945, 46, 47, yo k ap kontwole tout bagay. Se sèl milat ki te konn dirije peyi sa. Men nou vin gon prezidan yo rele Dumarsais Estimé, ke se yon bon patriyòt, ki moute. Se misye ki te vin ak bagay se grès kòchon ki kòchon an. Ou konprann non? Nèg la fè tout sa w konnen paske nèg la gon amou pou peyi li. Ki vle di la, mesye, pa kite moun ban nou manti. Bagay kominote entènasyonal sa, i pa travay pou nou. I gen dwa travay yon lòt kote wi, men pou nou i pa travay. ONG yo pa travay pou nou. Paske lè ONG vini, an nou pran egzanp tranbleman de tè k pase an. Donk gen dè bilyon dola ki pran pou Ayiti. Kote bilyon dola sa yo? Menm yon palè, menm yon palè nou pa ka refè. Menm lekòl nou pa genyen. Bilyon dola tounen bak. Kote yo soti an? Nan kominote entènasyonal lan. Ou konprann? Pou y al bati de Eiffel Tower a Paris. Ou konprann non? Pou y al bati se de bèl konstriksyon ke nou menm yo di nou menm nou pa merite. Paske yo gade nou kòm ti pèp nwa. Y ap fè nou peye frekansite. Paske nou te bay libète a rès pèp nwa a. An efè, mayo dechire anfas kamera laprès k ap pran w jounen jodi a la, chenn nan kou w. Ou eksplike chenn nan deja, men mayo dechire nan eta sa a, kisa w vle fè pase? Mayo dechire a, se Ayiti k dechire. Se Ayiti k fini konsa. Nou tout ki la, nou ka met men ansanm. Nou rekoud Ayiti. Ann refè l. Ann refè l. Tankou m di nou, natirèl bote yo la deja. Se tèt ansanm nan k manke. Se lidèchip yo k manke. Se patriyòt yo k pa la. Ann met tèt nou ansanm, ann refè yon lòt peyi. E sa pa ban m pwoblèm ki moun ki refè peyi sa a. Amike se Ayisyen l ye. Paske blan yo p ap janm fè peyi pou nou. Ou panse politisyen frè nou yo?